Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Byenveni sou Purpose Coaching avèk Jean. M gen yon kesyon pou m poze nou. Poukisa Ayiti toujou nan mizè? Paske lè n byen gade, nou se premye nasyon nwa ki kase chèn esklavaj sa a. Nou leve tèt nou an 1804 ak kouraj, ak lafwa e ak san zansèt nou yo. Men poukisa apre endepandans nou, pèp ayisyen an toujou ap lite pou l libere tèt li mantalman e emosyonèlman? Ann gade ansanm verite ki dèyè kesyon sa a. Paske mizè Ayiti pa sot yon sèl kote. Rasin li nan istwa nou, li nan politik nou, li nan mantalite nou, e li nan espirityalite nou. Apre viktwa 1804 la, tout peyi blan yo te choke wè yon pèp nwa ki pran endepandans li. Men olye yo selebre nou, yo pini nou. Tankou Lafrans, pou egzanp, nou tout konnen istwa a, Lafrans fòse Ayiti peye plis pase 21 bilyon dola pou endepandans sa a. Yon krim ekonomik ki te kraze ekonomi peyi a nan kòmansman pou jis jodi a. Etazini li menm, li refize rekonèt endepandans Ayiti a pandan plis ke 60 lane, paske yo te pè revolisyon esklav la pou l pa t rive sou yo. E se depi lè sa a, chak fwa Ayiti ap eseye leve, fòs entènasyonal la ak divizyon nan pwòp peyi a ap rale nou tounen. Nou pa janm ka kanpe. Nou te kraze chenn fizik yo, men yo mete chenn ekonomik avèk chenn diplomatik sou nou. Se konsa, depi premye jou endepandans nou, sistèm mondyal la fè konplo pou Ayiti pa janm kanpe, pou nou pa janm rive, pou nou pa janm anyen. Yo toujou di y ap vin ede nou. Men, dat y ap di y ap vin ede nou, si yo t ap ede nou, yo t ap fè l deja. Men anpil fwa, èd sa a tou vin tounen yon kontwòl. Depi okipasyon ameriken an an 1915 rive 1934, e misyon Nasyonzini yo tou anpli. Anpil desizyon ki ta dwe fèt nan Pòtoprens, se nan lòt peyi y al fèt. Kòman sa fè fèt? Sa k fè sa fèt? Pafwa m santi nou menm ki Ayisyen nou pa gen peyi, se tankou se yon lòt eta nan yon lòt peyi nou ye. Pafwa m santi sa. Paske sa pa sipoze fèt. Milya dola antre an Ayiti anba non èd imanitè. Men pèp lan, moun ki bezwen l lan, pa janm benefisye l, li pa janm wè l. Tankou yon moun k ap viv avèk yon soufrans ki etènèl, ki p ap janm fini. Se konsa nou, pèp nou ap viv. Nou vin depann de lòt moun ki pa pou nou vre. E nou asepte l. Sa nou menm Ayisyen pou nou konprann. Èd san endepandans se yon lòt fòm esklavaj modèn. Èd san endepandans se yon lòt fòm esklavaj modèn. Fòk nou rekonèt se pa tout etranje ki mechan. Nou rekonèt sa. Men sistèm nan fè pou nou kenbe, pou yo kenbe nou fò, pou yo kenbe nou di, pou nou pa janm ka deplase. Anpil fwa, èd la sèvi moun k ap bay li a pase moun k ap resevwa l la. Anpil moun ap mande èske Bondye bliye Ayiti? Non. Bondye pa janm bliye pèp li yo. Men pafwa, se pèp la ki bliye Bondye. Nou tonbe nan koripsyon, nan mechanste, nan rayisman ak youn ak lòt. Nou bati legliz, men nou pa viv nan lanmou. Nou fè lapriyè, Men nou bliye onètete nou. Bondye ap tann chanjman nan kè nou anvan li chanje sitiyasyon peyi a. Ok? Lè nou tounen vin jwenn Bondye ak senserite, nasyon an ka leve ankò. Men apre endepandans, anpil nan nou toujou ap viv ak lespri esklav. Nou pè kwè nan tèt nou. Li fasil pou nou dekouraje. Pafwa nou rayi siksè lòt moun. Sa pa fè sans. Fò nou chanje mantalite sa. Epi, se pa zam k ap kraze Ayiti. Se mantalite k ap tiye l. Nou di peyi a fini. Pa gen espwa. Bondye pa wè nou. Men se pa chita pale epi konte sou lòt nasyon. Chanjman Ayiti n ap tann nan kòmanse a chak grenn Ayisyen. Nou bezwen retire jalouzi, sispann pè lòt moun, ak sispann divizyon, epi pou nou ranplase yo ak vizyon, travay e inite. Se sa k ap sove nou e se sa k ap sove peyi nou. E malgre tout mizè sa a, Ayiti p ap fini. Paske gen moun, gen jèn ki deyò k ap travay. Gen jèn fi, gen jèn gason k ap leve fanmi yo. Gen moun k ap batay pou peyi a. Gen moun nan dyaspora k ap voye bagay pou fanmi yo Ayiti, k ap bati lekòl, k ap bati lopital, ke mwen menm se youn ladan moun sa yo. Pou nou ka ede kominote a. Nou bezwen mete fòs sa yo ansanm. Nou pa bezwen tann politisyen pou sove peyi a. Chanjman ap kòmanse lè chak Ayisyen di l, Mwen p ap ret tann. Mwen pral fè pati pa m nan. Se sa k ap chanje Ayiti. Ayiti pa bezwen pitye. Li bezwen patisipasyon. Li bezwen lanmou. Li bezwen vizyon. E zanmi m yo, mizè Ayiti pa dènye mo a. Nou se pitit gason ak pitit fi zansèt ki te batay ak kouraj. Nou p ap viv konsa, nou pa sipoze rete viv konsa. Nou sipoze kanpe pou nou batay. Nou sipoze kanpe pou nou batay. Se tan pou nou sispann plenyen, sispann divize, epi kòmanse bati ansanm. Ann priye, ann travay, epi ann kenbe lafwa, paske avèk Bondye, Ayiti ka leve ankò. E si ou kwè nan mesaj sa a, pataje videyo sa a ak tout lòt Ayisyen ki ta renmen gade l. Pa bliye abòne sou chanèl la epi kite yon kòmantè pou nou di m sa n panse. Ok, nou se pèp Bondye, nou gen fòs, nou gen espwa e li lè pou nou pran desten nou. N a wè nan yon lòt videyo. Anfòm.